Bonjou, bonswa tout moun. Sa depann de lè w ap gade videyo a. Pa bliye non pa m se MPH Haiti Prod. Avan m kòmanse, pa bliye abòne ak chanèl la epi pataje. Maten an la pou moun ki enterese avèk fè lajan sou entènèt, mwen pote yon opòtinite pou nou. M rete kwè l ap rete nou byen. Anfèt, mwen gen yon sit ke mwen twouve la. Depi an parèt ou, yo gen 10 dola bonis yo ba ou. Ki se sit sa. M pral montre nou kijan pou nou enskri. E minimum envestisman an se 0.50 dola. Ou wè l pa chè. Bon, ok, an nou pase nan etap enskripsyon an. Kisa w ap fè? M ap kite lyen videyo a nan deskripsyon an, lyen sit la nan deskripsyon an. W ap sèlman klike sou li, l ap vin parèt konsa. Kounye a, lè l parèt konsa, kisa w ap fè? W ap jis, w ap wè genyen pou moun enskri avèk Facebook e plen lòt toujou, epi email. Bon, se de sa yo ke nou plis konnen. Kisa w ap fè? W ale, w ap klike sou email lan. Sou sa. Epi lè ou peze, ou peze, eskize, entènèt la genlè ap ban m yon ti pwoblèm. Waw, li pa monte non, talè. Ok, nou retounen. E w ap klike sou siy Gmail lan. Ok. Kounya w ap tann li. Kounya sa l ba ou, li ba ou pou mete email ke w ap konekte a. Mwen menm tout sa se kont ke m genyen. Ok. Ban m chwazi dezyèm nan. Lè m peze sou li, n ap tann li mache. Baw, li ouvri. Sa vle di, l ap parèt konsa. Imedyatman ou fin enskri, ou rive la, yo ap tou ba ou yon bonis de 10 dola gratis. Men, ou p ap ka retire l. M kwè se nan apre demen, w ap reenvesti montan an. Ok, ban m esplike nou pi byen. Si w ap gade la, si w ap gade talè nan pati sa, anba, w ap wè l make bonus, bonus de départ. Men li. Konbyen l ye? 10 dola. W ap resevwa 2.5% pa jou. Ok? Men kisa k vin pase? Mwen menm m te gen yon ti kòb sou Perfect Money. M kwè 1 dola, 1.88 santim. Bon, m reziye m met dola ladan l, men dola ke m mete a, w ap wè siy Perfect Money a ladan l. M mete l le 11, epi le 11, apre 2 jou, lè m ap envesti ankò, m ap eseye l, m teste l, m fè yon retrè de 50 konbyen santim, 0.50 konbyen santim. Apre sa, apre demen, m kwè le 14, m envesti, m reenvesti 1.12 dola ladan l. Epi le 15, m reenvesti 1.11 dola ladan l ankò. Kounye a, jodi an ki se 16 lan, m reenvesti ankò 1.32 dola ladan l. Kounye a la, w ap wè, an total, m kwè sa ap fè de, ap fè yon afè de 4 pwen konbyen dola. Ban m al mete l pou m wè konbyen kòb kounye a la m ap resevwa pa jou. Si m mete 4 dola, ok, an total, sa m envesti se 4 dola. 4 dola sa, konbyen kòb l ap ban mwen pa jou mwen menm? L ap ban mwen 0.04 pa è e 1 dola pa jou. Mwen menm, objektif mwen, se fè pou m rive on 50 dola ladan l, san ke m pa mete. Sa vle di mwen menm ki mete 1 dola sa, se pa fòk pou mete dola sa. Se mwen menm ki te genyen l sou kont mwen, m mete l. Epi ou menm avèk bonis sa, ke yo ba ou a bonis de 10 dola, lè ou gade ou wè, e pati sa, sol lan, li rive avèk, m kwè, 50, 0.0, 0.50 santim, w ap sèlman vini, kisa w ap klike? W ap vini, w ap klike nan deziste. Se deziste. Epi lè w klike ladan, ok, l ap parèt konsa. Kounye a la, kisa w ap fè? W ap klike sou sa. Reinvesti. Lè ou wè la rive 0.50 dola, y ap tou reinvesti l pou ou. Men kisa yo peye? Yo peye pa Perfect Money epi Payeer. Kounye a w ap gade nan pati sa la ki di ajouter dans les paramètres la. Kounye a la se adrès Payeer w ap mete la. Mwen menm m p ap itilize l sou Payeer, m pa mete adrès lan, men se pa Perfect Money a ke m mete. W ap wè li tou monte la. Kou m ap touche, m bezwen fè retrè. Se sa ke mwen peze. Bon, m pa kwè m ap di plis. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a. Ou menm ki enterese, ki ta renmen fè lajan sou entènèt, pa bliye pase enskri. Epi, m ka di chak jou, w ap ka depoze 1 dola. 1 dola, 1 dola. E si n al fè yon senp ti kalkil, n ap wè, si ou ta rive gen 50 dola sou li, ou pa retire l, ou pa fè retrè, w ap ka resevwa 12 dola pa jou. E w ap gade tout moun sa yo la, tout moun sa yo, sa se moun ki fè depo, yo fè depo 1 dola, 10 dola, 3 dola, 2 dola, 5 dola. Wi, m wè depo 65 dola. Men ni 65, ou gen 198 dola. Moun ki fè depo 198 dola. Gen 55 dola. Tout sa se moun ki fè depo. Sa vle di moun sa yo ap fè yon bon ti kòb avèk sit sa. Li peye, li peye nòmal. Pou m al moutre nou, mwen menm ke mwen touche, m te fè yon retrè sou li. E w ap gade pati sa, se pati retrè. Moun ki retire kòb, wè, yo retire 181 dola ladan l. Ok? Pou m al moutre nou, pou nou wè se pa manti, se pa fab. Ban m tounen. M prale nan Perfect Money mwen. Pou m montre nou pèyman ke mwen te resevwa. Ok, eskize m, entènèt la ban mwen ti pwoblèm, sorry. Pa bliye, ban nou yon like, kite yon kòmantè. Si ou ta vle pale plis ansanm avè nou, nou gen lyen gwoup Telegram nan, n ap kite nan videyo a pou ou. Aprè sa, si ou gen kesyon pou poze, si gen kèk bagay ou pa konprann, pou nou ka di l, pou nou ka di ou li. Alò, nou menm n ap manje, m ta renmen wè frè parèy nou ap pran bagay tou. Ok? Talè, m pral konekte avèk kont Perfect Money m nan la. Ok. E mwen konekte avèk kont lan la. Si w ap gade la, mwen gen 88 santim. Men, e lè n ap gade, e pèyman sa a, ki se 20 santim nan, mwen te resevwa l nan men yo. Mwen te resevwa pèyman sa a, ki se 20 santim nan, nan men yo, ok. Sa vle di ou menm degaje w pou w travay, epi pou w kapab genyen yon revni. Ebyen, mèsi dèske ou te enjoy videyo ansanm avèk nou. Pa bliye abòne, like, pataje. E pa bliye rantre nan gwoup Telegram nan tou, paske se la nou pataje plis bagay. Nou pataje plis bagay. Kenpòt sa nou jwenn, n ap pote l pou ou. Ebyen, ok, mèsi. Pa bliye abòne, like, pataje. Ciao.